Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la jodi a. Ansanm avèk yon lòt videyo kote nou pral pale de life and death. So, kisa m vle pale jodi a se lavi ansanm avèk lanmò. Si w ap gade videyo sa la jodi a la, m ap di w, nou pral esplike w rezon why ou pa sipoze pè lanmò e rezon tou ou sipoze enjoy lavi w. Pou m kòmanse guys, m ap di nou, mèsi anpil pou tout moun ki gade videyo nou yo, mèsi anpil pou tout moun ki toujou rete sou chanèl la ansanm avèk nou, mèsi pou tout moun tou ki toujou kòsim ap text nou, kominike ansanm avèk nou tou, ou konprann. So, pa bliye follow nou sou Instagram, toujou sou menm non an, menm travay la, chanje lide nou ap kapab chanje lavi nou. Pou nou kontinye, genyen lavi, gen lanmò. Jodi a m ap di w tou de bagay sa yo, fòk ou konprann yo pou w kapab viv yon bon lavi. Ou konprann? Premye bagay m vle fè nou konnen, lanmò se pa yon bagay kòsi m ta di w n ap janm fin abitye ansanm avèk li. Men lavi a, se yon bagay kòsi m ta di w fòk nou konnen kijan pou nou enjoy tèt nou, pou lè nou pa nan tè a ankò, so pou nou kapab pa viv, pou nou pa regrèt. Ou konprann mwen? So, kisa m vle di pa la? Anpil nan nou pè lanmò, etandiske lanmò se pi bèl bagay ki genyen. So, fòk ou ka espirityèl pou konprann sa m ap di an. Paske lè w mouri, se sèlman kò a ki pa kapab kenbe espri a ankò, epi espri a tounen bak kote l sòti a. So, kisa m vle di pa la? Nou tout k ap viv sou tè a, nou pa ka mouri, nou imòtèl. Se sa yo pa janm di nou. Nou pè lanmò, se paske nou pa konprann li. Ou konprann? Pwoblèm nan, pa gen moun ki ale, pa gen moun ki mouri ki ale k tounen ki di nou men kijan l te ye. Men si w espirityèl, ou ka fè tout sa yo nan mari w, nan lespri w. Ou konprann mwen? Paske ou konnen egzakteman ki kote w sòti. Se poutèt sa menm ki fè tout jounen m ap di nou, chache konnen kiyès nou ye. Paske depi w konnen moun ki anndan w lan, se sa sèlman lavi a bezwen. Ou konprann mwen? Lanmò se pi bon bagay ki genyen, lavi se pi bon bagay ki genyen tou. Paske si w pa viv, sa vle di w mouri. Ou konprann mwen? So, pou nou kòmanse ansanm avèk videyo a, lavi se moman sa la w ap viv la kounye a. Ou pa konnen ki lè w te vin la, ni tou ou pa konnen ki lè w gen pou w ale. Si w pa konnen ki lè w gen pou kite tè sa, sèl sa m te ka di w, degaje w, enjoy lavi w jan w vle nan moman sa la m ap pale w kounye a. Kijan pou w enjoy lavi w? Sa a se ou menm ki pou poze tèt ou kesyon sa a pou w chache konnen egzakteman kisa w vle e ki kote w vle ale ansanm avèk moun ki anndan w lan. Paske sa pou nou konprann, sa w fè nan vi sa la a, lespri w, se la l ap mennen w lè w mouri. Ou konprann? Paske fò w tounen bak kote w sòti a. Tout bagay se enèji. Ou konprann mwen? Si nou se enèji, sa vle di nou pa ka mouri. Nou ka transfòme nan yon lòt fòm. Lè w mouri, m pral esplike w egzakteman ki sa k pase lè w mouri. Lè ou mouri, ou jis transfòme nan yon lòt fòm, ou pran yon lòt dimansyon nan lavi a. Se egzakteman ki sa, se sa k fèt. Ou vin wè tout bagay, ou vin konprann tout bagay. Sa vle di ou vin nan mond envizib la kounye a. Ou konprann mwen? Men pou moun ki gen plis konesans nan sa m ap di a, yo konnen ke yo pa ka mouri. Pou mouri, sa se yon bagay ki enposib. Paske soul ki anndan w lan, li jis pa vle rete nan kò sa la. Ou konprann mwen? Li move to yon lòt dimansyon. Paske nou tout nou chwazi jan pou nou mouri. Ou konprann mwen? Nou chwazi jan pou nou mouri, men nou mouri pou yon rezon. Anvan nou vin la a, nou chwazi pwòp vi nou. Nou chwazi manman nou, nou chwazi sè nou, nou chwazi zanmi. Se pa pou 100 rezon ki fè wè chak jou ou rankontre yon moun diferan nan lavi w. Anyen pa fèt kòsi m ta di w pou 100 rezon. Pa gen okenn koensidans nan lavi a. Sa vle di tout sa k fèt, li fèt pou yon rezon. Ou konprann mwen? Men sa m vle fè w konprann, lanmò se pi bon bagay ki genyen. Lè w mouri, ou kite tè sa a. Sa vle di w fini ansanm avèk tout bagay ki genyen. Ou konprann mwen? So, si ou wè w gon moun ki mouri, lè moun nan fèk mouri, yes, sa fè yon enpak sou ou. Men sa pa vle di kòsi m ta di w pou rete nan yon low frequency pou w ap fè tèt ou pase mizè poutèt yon moun ki ale. Ou konprann? Lè moun nan mouri, li pa al ankenn kote ke kote li sòti a, l al nan sous la, l al jwenn Bondye. Se konsa l ye. Nou pa pral nan lanfè. Si gen yon lanfè, se sou tè a l ye. Ou konprann mwen? Vrèman, sa ki pi enpòtan nan lavi a pou konnen, se sa w fè, se li menm w ap wè. Sa vle di, sa w bay, se li menm w ap resevwa. Pou m ka esplike sa m vle di nou an nan lòt tèm, sa vle di, si w byen ansanm avèk yon moun, jan w pale ansanm avèk moun nan, se konsa moun nan ap reponn ou. Se egzakteman pou tout bagay nèt nan lavi a, se konsa l ye. Ou konprann mwen? So, lavi a, li trè senp. Se nou menm ki konplike lavi a pou bagay kòsi m ta di w nou pè. E tandiske nou pa konnen, lapèrè se pwòp imajinasyon w ou menm ki kreye l pou kont ou. Ou konprann mwen? Sa vle di, pou kè w kontan, se ou menm ki pou deside pou kè w kontan. Men lè w pè tou, se ou menm ki deside ou di tèt ou gon bagay ke w pè. Ou otomatikman mete tèt ou nan yon fòm, ou konprann mwen, menm jan ansanm avèk yon moun ki genyen yon bagay ke l pè vre, epi ou vin end up pa ka fonksyone, ou konprann mwen. Guys, lavi a trè senp. M pa vle kòsi m nan men pou n santi ke n ap pase mizè, e tandiske pa gen fason pou n pase mizè vre. Genyen anpil moun ki fè konnen ke y ap pase mizè. Lè m poze yo kesyon, yo fè m konnen ke se pou yon bagay yo vle ke yo pa ka genyen l. It's ok kòsi m ta di w pou yon moun gen yon bèl kay, pou yon moun gen yon bèl machin. Men ou pa sipoze feel bad paske ou poko genyen l. Kesyon pou poze tèt ou, èske ou fè yon bagay pou w genyen sa moun nan genyen an? Ou konprann? E pou mwen menm, pi bèl fason m panse yon moun te ka viv lavi li, se pa atache w ansanm avèk anyen. Ou konprann mwen? Paske depi w pa atache w ansanm avèk anyen, e lè sa w ap viv yon bon vi. Yon sèl bagay pou te ka atache w se sa ki anndan w lan. Zanmi tèt ou, chache konnen moun ou ye, byen ansanm avèk moun ki anndan w lan, renmen tèt ou. Paske zanmi m, mwen panse se sa ki pi enpòtan nan lavi a. Ou konprann mwen? Ou fèt, ou fèt pou kont ou. Lè w mouri ou prale pou kont ou, w ap toujou sèl. Wè soul ki anndan w lan, chache zanmi l. Lè w nan tranzisyon, w ap tounen back lakay ou pou pa feel like ou gen regrè. Ou menm zanmi k ap gade videyo sa, si w gon moun ki mouri, sèl sa m ka di w, moun sa ap gade w nan moman sa la w ap gade videyo a. Se pa pou rezon, se pa pou san rezon ki fè w tonbe sou li. Ou pa bezwen feel like ou pèdi yon bagay. Pafwa, nou gen yon moun ki mouri, se kontra moun nan, se sa l vle, se konsa l chwazi pou l mouri, li fè wout li. Nan fason pou wè l ou menm, se enjoy tout bèl moman ou pase ansanm avèk moun nan. Se sa sèlman lavi a ye. Ou konprann mwen? Gen kèk peyi nan lemond etan m ap pale ansanm avèk ou la, lè yon moun mouri, yo pa santi kòsi m nan kè yo ap dechire. Yo santi joy, paske yo konnen byen ke deep down anndan yo, moun nan fini ansanm avèk tout kalamite lavi. Ou konprann mwen? Si gen yon lanfè, se sou tè a l ye. Ou konprann mwen? Zanmi m, se te videyo a sa jodi a. M ap di nou guys, li lè li tan pou nou chache konnen plis enfòmasyon sou lavi, sou lanmò. Lanmò se yon lòt dimansyon, yon lòt fòm nan lavi a nou pa ka mouri. Fòs ki anndan w lan. M ta renmen w poze tèt ou kesyon sa, èske w santi gen yon moun ki ka manyen l, ki ou menm? Se sèl ou menm ki gen pouvwa pou antre anndan kè w. Se sa k fè m di nou, toujou mete tèt nou nan pozisyon pou nou pa kite moun antre anndan nou. Paske lè w kite yon moun antre anndan w, ou bay moun nan tout kè w, li fasil pou moun nan destroy ou. Mèsi anpil tout moun, mwen swete nou pase bòn jounen guys. Toujou fon fason pou nou konekte avèk tèt nou, ansanm avèk soul nou, ansanm avèk nanm nou, espirityèlman. Paske espirityalite se vi a sa. Si w bezwen viv yon vi an pè, si w bezwen konnen egzakteman kisa lavi sa a ye, pou ki rezon ke w vin la, fòk ou antre anndan w. Se sèl bagay pèsonn pa ka ba ou. Bondye y ap ba ou deyò ou menm nan, se pa vrè Bondye a sa. Tout sa ki enpòtan, m toujou di nou, Bondye plase l anndan nou. Mèsi anpil tout moun. Ke Bondye beni nou. Chanje lide w ap toujou kapab chanje lavi w.